Jodi a, se yon jou ke pou nou tande temwayaj Bondye fè, Jezi fè atravè lapawòl. Yon lòt fwa ankò, nou gen sè nou ki pral di nou, vin pale w sè, m gon kesyon pou ou, ki pral di nou kisa lapawòl de Dye fè pou li. Kesyon ke m ap poze tout moun la, ki vèsè ou te konn itilize nan le pase ki chanje lavi w oubyen w ap itilize jodi a pou viv? Se vèsè ke m itilize pou m viv, se Sòm 118, vèsè 16, ki di, La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. A chak fwa m vle tonbe, m vle dekouraje nan yon pwoblèm ki vle depase m, m itilize sòm sa, se vèsè 16 la, ki demonte m. Waw, waw. Bon, èske ou ka ba nou yon egzanp, yon bagay menm ke ou te fè eksperyans avè l, vèsè sa, ou te itilize l e ou ka di nou kòman ou te wè vèsè sa te aji? Ah wi. E kèlke mwa de sela, m t ap simonte yon bagay epi m te vle swiside tèt mwen. Waw. Epi m di, Seyè, poukisa ou te vle nou egziste? Epi kòmsi m tande yon vwa k di m konsa, si w la, ou gon rezon. Epi m di, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, e m santi men an ansanm avè m. Lè m ouvri zye m, m pa wè moun. Epi vèsè sa se zam pa m. Amen, amen. Konseye yon moun, si w gen yon sitiyasyon ke ki pi wo pase w, ou pa konn sa pou fè, sonje vèsè sa. Se Sòm 118, vèsè 16, kote ke konnen ke Bondye toujou menm moun nan, yè, jodi a e etènèlman. Ki konsèy ou te ka bay yon moun ki pa gen yon vèsè y ap medite sou li maten, midi, swa? M ta konseye w chèche yon vèsè. E si w pa gen, m refere w vèsè sa pou w itilize l, sèvi l kòm yon bousòl pou viv. L ap ede w. Amen, amen, amen. Wow, wow. Hey, there you have it. Itilize yon vèsè pou ka ede w travèse yon sitiyasyon oubyen pou ka ede w rete fèm nan chemen lavi, laverite a. Yon lòt fwa ankò, se te frè w Evangelist Worth ak yon vèsè ki ka chanje lavi w. Till next time.